la? Pa gen TikTok non. Se pa Facebook avèk WhatsApp m genyen. Waw. Èske kote m pase m pou ka jwenn bagay sa mesye? Gen pwoblèm. Ebyen ok, mèsi. Pa jwenn TikTok la? TikTok? TikTok. Ah, ou fèk fini la, frè m. Sa m gen la se WhatsApp epi YouTube. Wi. Dènye kote m pase mwen te ka jwenn TikTok la la, bon kounye a nou di m li fèk fini. Sa m pral fè? Men YouTube la bon tou wi. Twò bon. TikTok. TikTok. Sa se pa ti endyen? Ti chire. Ti endyen? Hey, sa m pa ti endyen? Ti chire, sa ki pase? Mesye ti endyen. Bon, bon, kote w soti anba solèy se sa? Ti endyen. Ou pa konnen. Chè. Sa k pase ti chire? Ou toujou gon pwoblèm. Ou pa konn sa m ap chèche a? Bon, si w pa di m, si w pa di m ti ladan, menm ti chire, w ap fè m depale. Si w pa di m ti chire, bon, kòman m ap fè konnen? Ou toujou gon pwoblèm pou w ap rakonte, ou toujou gon bagay w ap eksplike. Men mesye, ti endyen, ou pa tande non. TikTok m ap chèche wi, m pase, pa gen kote m pase m pa, tout kote m pase nèt, m tan wè nan ti bwa, m al anba bouk, m vin anba, tout kote m pase, dènye kote m vin pase pou m ta jwenn, pou m ta resi jwenn TikTok la. Gade, yo di m li fini. Epi moun nan rete la, l ap di w tou sèl bagay, se Instagram, YouTube, studio ke li gen. E mwen menm e pa bagay sa yo m bezwen. Pepe, si w ap chache ti chire TikTok? TikTok, wi ti endyen. Talè ti chire. Ki kote w soti? Anndan yo anba pye bwa, anba lakou anba wi. Nan ki peyi? Ayiti. E pa Ti chire tande. Menm lè Ayiti pa bon vre. Men m pa kwè se Ayiti k ba yon pwodui tankou w. Sa, ki sa? TikTok w ap chache? E sa menm. Anben ti chire, ou byen rive monchè. Mesye ti endyen! Hey! E sa m t ap chache ti endyen? M gen TikTok. Pa di ti endyen! Oh, oh, ou byen rive monchè. Se vre? Si se TikTok w ap chache, ou byen rive ti chire. Bon, ti chire, mwen vle ou eksplike m ki kote w ap pran l menm. Monchè ti endyen, yon bagay m ap chèche syèk tan. Monchè, m pa konn ki kote w di m nan, ou mèt ban mwen kote w vle. Kote w vle ou di? Wi, ti endyen. Anben, vire kò w non, vire kò w, vire kò w, m ap oblije ba w TikTok la nan do. Men vire ti endyen. Vire kò w, ti chire. Ou si, ou si. Ah, wi. Men ok, ti endyen. E mwen k di w. Mèsi kwa jan TikTok. Mèsi, m t ap chache bagay sa. TikTok ou bezwen, e pa vre ti chire? TikTok. Ebyen, TikTok.